An nou fè yon pwason fri avèk bannann avè m. M ap mete pwason an tranpe nan asid avèk sèl. M ap kite l tranpe pou anviwon 30 minit avan ke m netwaye l. Mwen te itilize vinèg, sèl avèk sitwon. Aprè 30 minit lan fin pase, m ap pase kouto sou li, paske yo te gentan grate l deja nan makèt la. M ap jis pase kouto sou li, oka ou yo te kite kal sou li. Epi m ap netwaye anndan pwason an, jan yo konn netwaye pwason. Epi m ap kite l fè yon lòt 5 a 10 minit nan asid la toujou. Men nou konnen se pwason, li pa ka fè twòp tan deyò san glas. Donk, evite kite l deyò pou yon pakèt tan. La, m ap prepare epis ke m pral mete ladann nan. Mwen itilize epis blende, kèlke epis an poud, epi mwen mete asid ladann. Mwen rense pwason an. Jan m te pral fè l la, mwen te retire chè la nan pati ki gen zo a. Donk, mwen fè sa avan ke m epise l. Lè m fin epise pwason an, m kite l pou l chita nan epis sa pou yon bon ti tan avan ke m fri l. Jan nou konnen, pwason bezwen piman, donk m te mete piman nan epis lan tou. La, m ap prepare yon ti pikliz zonyon tou piti ke m te fè avan ke mwen fini avèk rès bagay yo. M ap fri bannann nan avan ke m fri pwason an, paske nou konnen pwason pa pran yon pakèt tan pou l kuit, bannann nan p ap gentan frèt. Pandan m ap fri bannann nan, m pase pwason an nan farin, epi mwen peze bannann nan, epi mwen refri l. Epi m pral, la m pral fri pwason an. Youn nan bagay ke m pa twò renmen lè m ap fri pwason, se sant ke pwason an kite anndan kay la. Donk li toujou enpòtan pou ouvè pòt, ouvè fenèt pou sant lan ka sòti. Epi mwen menm sa m konn fè, mwen bouyi kanèl, ani etwale, m mete esans ladan l pou ka fè kay la santi bon. Si l posib, ou ka menm fri l deyò menm. Paske fri, kèlkeswa sa m ap fri a, franchman, m pa renmen sant grès lan aprè ke mwen fin fri sa m fin fri a, kèlkeswa sa l ye a. Kisa nou menm nou itilize pou nou retire sant, kòmsi lwil, sant manje andedan kay, apa like bouyi kanèl, sit e ani etwale, eksetera. Paske mwen renmen fè manje, men sant aprè a, franchman.